Bagay cho konsa. Sa gen la? God have mercy upon us. Mezanmi cheri, kòman w ap antre konsa la? Kòman m ap antre a? Kòman w ap antre nan bagay moun konsa wi la tou? M antre tankou yon moun, e pa konsa w antre tou. Se nan yon ba w ye la. Ah, kòman yon ba m ye la? Eskize pou mwen. Non, m p ap chita la non, yon ba boule dife sa, m p ap chita la. Men se yon limyè l ye cheri. Kòman sa? Yon limyè l ye. Enben ou menm ki pral chita la. Sa vle di mwen menm ki pou rale chèz la tou? Ah, enben ou p ap fè yon efò menm, mwen k pou rale chèz pou ou tou. Enben bon, se ou anpil papa. Ou anpil. Konpòte w byen, se yon ba nou ye. Kòman m konpòte m? Enben kòman m konpòte m la ankò? M konpòte m. Slow, sa vle di ou pa twò twò. Ah, kòman nou vin achte? Kòman ou vin achte a? Ah, e pa ou pou rele moun yo pou nou vin achte? Y ap pote yon meni ba nou, n ap gade sa n vle a epi n ap rele sèvè lan, l ap vin sèvi nou. Enben ou menm la, ou vle tout bagay fasil pou ou? Non, se pa konsa. Nou vin achte, pa Non cheri, non. Oh. Pa ka ap rele w vin achte konsa. Se pa nan yon boutik w ap rantre w ap vin achte. Mwen achte. Non, se nan yon ba ou ye, sa vle di gen moun k ap vini pou vin sèvi nou, la w ap di sa w vle an, epi. Kòman nan yon ba nou ye a? Wi, se nan yon ba ou ye. Enben wi nou nan yon ba, m pa, men mesye a. Moun nan la, sa ka rive ou pa wè l, men li la, l ap vini kanmenm. M ap tann li. Ya, w ap tann li, l ap pote yon meni ba nou, n ap chwazi sa n vle a. Ou pa ka ap rele w vin achte, e pa nan boutik ou ye. M ap tann kòm ou ye ou k mennen m la, m ap tann. Epi retire men w nan vizaj ou, kòman w pran konsa, desann men w. Tout sa m fè pa bon pou ou? Non, ou pa dwe ap mete men nan vizaj. Ou gon pwoblèm? Enben, pran pye met sou tab la pito. Non, pa pran pye mete sou tab la, men pa gen dwa ap mete men nan vizaj ou konsa, li pa nòmal. Ou kòmanse ban m twòp twòp pwoblèm wi baz. Mwen lè m andeyò m nan kòd zannimo. Desann men w. Ok, m desann men m. Desann men w, wè, men kounye a w ap fè m nève. M ap fè w nève? Wi, ou fè m nève. Men nou yon kote, se pou l ap fè m nève, tankou w mennen m yon kote, tankou nan yon prizon w mennen m pa ka. Kòman nan prizon an? Si m te mennen w nan prizon, m t ap met minòt nan men w. Ok, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Desann men w. M poko wè moun ou di k ap vini an non. Ti zwazo glèse, koko soti. Ou chante tou cheri. Ok. Fanmi. Kot moun nan k ap vini an? L ap vini, jis pasyans. Ok. Kòm ou vle, kòm se ou k mennen moun la, e ou k chèf. Men nou pa sa w fè, nou wè chwazi se t yon bon gwo boul dife. Kareson an pou li ye. Epi li te tonbe sou ou. Kòman li tonbe sou ou? Bon, si li te tonbe sou ou, pa wè sa l t ap boule? Se pou li ye, ou pa se limyè ke l ap klere nou li. Limyè ye anpoul, nou twò eklere. Kounye a ou wè yon dife, moun yo met dife anlè a. Yo met dife pou vòlè yo. Kòman pou vòlè yo? Se yon limyè li ye, sa pa ka fè anyen pou vòlè yo non. Yon limyè li ye? Yo di w yon dife, yo di w se yon limyè. Yon limyè li ye. Pa kot moun nan poko vini. L ap vini talè. L ap vini talè. Alò kounye a la, se si lè m di m ap soti kite m di m ap nou vin achte a yon lòt fwa. Kòman ou t ap di w vin achte a? Bonswa. Bonswa Jera. Sa li, ay sèvitè a? Non, se pa sèvitè. E pa nan legliz ou ye non, se nan ba w ye. Li se sèvè. Sèvè? M pa konnen kisa nou t ap pran, kisa. Kisa ou pa gen mayi? Kòman mayi a cheri m kite m pale. Ou pa gen meni kòmsi m kapab wè kisa k genyen la? Sa k di nou t ap manje meni an? Kòman ou t ap manje meni an? Meni an se yon bagay kòmsi lè moun nan vini li ba ou l epi ou gade kisa k gen ladan l si w ap pran byè oubyen ji w ap pran, w ap chwazi. Sa k rele byè a? Kòman sa k rele byè a? Bon m pa konnen nou gen gazeuse epi nou gen byè. Non, nou p ap pran gazeuse. Nou pa monte, nou pa pran gaz. Kòman sa nou pa monte, nou pa pran gaz la? Gazeuse la se yon ji li ye wi. Pote de byè pou mwen silvouplè. Ok, talè, tousuit. Kòm se ou ki envite m la, ok. Men. Se pa yon kesyon ke se mwen ki envite w. Non, ou pa bezwen enkyete w non, m mèt jere. M gentan wè kòman pou m fè l. Kwa? Men non! Sèvè la pou ouvri l pou ou pa bezwen mete bouch ou ladan l. Sa se twòp bagay, bon m ap ede mesye a. Kòman w ap ede mesye a? Pa wè, gen kle pou louvri byè, ou pa bezwen mete bouch ou ladan l. Kòman gen kle pou louvri byè? Wi, èske w wè? Li ouvri l pou ou. Si m te ba li konsa li pa t ap ka ouvri? Non. E kòman l fè fredi konsa, frè? Kòman l fè fredi konsa? Se nan glas wi l te ye. Nan glas? Wi. Mwen m konn se gade yo gade nan glas. Kòman gade yo gade nan glas la? Gen miwa pou gade vizaj ou, gen glas pou mete byè glase. Bagay la chimè, bagay la chimè. Kòman li chimè an? Ki modèl ji sa w ap bay moun nan? Se pa yon ji li ye, se yon byè li ye, cheri. Yon byè li ye. Yon bagay cho konsa. Sa gen la? Oh! Ki gou l gen la? Ki gou li gen la? Se yon byè li ye, se pa yon ji non. Kòman e pa yon ji a, e pa ji w te mennen m bwè la? Non, li pa gen menm gou ansanm avèk ji yo, se yon byè li ye. M pa fè w konfyans non. Kòman sa? Paske ou mennen, ou di m w ap mennen m soti kounye a w ban m yon bagay ki gen yon gou konsa. Ki gou li gen? Moun yo genlè te manke met sik ladan l. Kòman yo te manke mete sik ladan l la? Se yon byè li ye, li pa ji, yo pa t ap ka mete sik ladan l. Enben mwen m p ap ka bwè l konsa boo. Kòman sa? Oh! M p ap ka bwè l konsa, mwen m mache tou pare. Kòman w mache? Sa vle di ou te vini avèk sik nan pòch ou tou? He! Pa fè tankou w ap manyen m non. Kòman sa? Pa panse ou k mennen m la, m ap rache w dan. Sa vle di sik la pou vide nan byè a tou? Kòman m pa vide ladan l lan? Sa vle di ou vide sik la nan byè a vre? Kòman m pa vide ladan l lan? M pa di w m pa ka bwè l konsa. Kòman w p ap ka bwè l konsa? Mwen m pot sik dekwa, si w ap pran ti bay. Sa vle di lè w pral mete sik la ladan l lan, li p ap janm dous non? Sa e zafè w baz, men pou mwen m konnen l ap dous. Ou konnen l ap dous? Ebyen oke. M konnen l ap dous. Kòman w di l ap dous? Kòman li fè pa dous la? E pa sik l ap vide ladan l? Li p ap dous, se pa yon ji li ye. Ebyen sa e zafè w. Ebyen oke. Jesus! Jesus! Anyen p ap pèdi pou mwen baz. Wè ti rès sa la, pita la m pran ti dlo sik la ansanm avèl. Se konsa menm. Mwen te pi mal, m te mennen w sòti, m pa t kite w lakay la. E bon Dye. Kounye a la, sa w fè la? Oh, pa brase m ap brase, se pa sa m ap fè. Depoze byè a. Depoze byè a. Bon, m te mache tou. Kisa w te pote la ankò? M pa t di w vant m pa t plen. Vant. Sa vle di w vin a. M ap rache w dan. Sa vle di w pran pen ou mete nan pòch ou, mete sik nan pòch ou pou w vini la? E kòb an m ka achte pen an, kòb an m ka achte sik la. Ou sèl sa w achte. E bagay la pa menm dous menm. Men se yon byè li ye, li pa t ap janm ka dous. Sa vle di w vin avèk sik nan pòch ou epi w pran yon pen, sa vle di w pote tout sa yo nan pòch ou la? M pa eklere pou sa, w ap pran bout. Non mèsi, m pa vle. Ah, e zafè w konn. Sa vle di w ap chita la w ap manje. Li p ap gou non. Li pa dou vre non, men pen an ap dijere sa. Pen an ap dijere sa. Ki gou wè li genyen? Ou pa wè se yon gou amè li genyen? Sa vle di mete sik la la. Men kòman ki jan w ap manje konsa? Gad, menm si gou a, m pa nan gou. Depi vant an plen m alèz mwen menm. Jesus! Jesus! Take this. Koze isi yo anpil. Men sa ke Tchema.